sou yo, e gade, y ap kriye. Kriye a, se pou kriye de repantans, se yon kriye ke m rayi Bondye. Paske pa gen nasyon k ap renmen l ke nasyon Izrayèl ki te gen nan lepòk la. Yo pral rele, pa paske yo te rejte Kris, men paske yo wè malè ak destriksyon k ap tonbe sou yo. Olye repanti, y ap ay rejte Kris, y ap ay joure misye, y ap ay fè kòlè nan jou a. Se sa Apokalips di nou. So, twazyèm verite a se dimansyon dezyèm retou a. Sa se sa k pral pase. Se sa k pral rive. Ok, so nou gen Izrayèl k ap nan pon an, ap rekonèt Jezi Kris kòm Dye, n ap gen lòt nasyon k ap rejte l e ale pou la destriksyon. Verite 4, repons a dezyèm retou a. Verite 4, repons a dezyèm retou a, nan Apokalips chapit premye, vèsè 7, 2. Men sa l di, Wi, se konsa sa pral pase. Amèn. Lè Jan wè sa nan vizyon an, ke Izrayèl resevwa l, lòt nasyon rejte l, li di, Wi! Li siyen anba l. Se konsa sa pral pase. So, Jan di amèn! Paske te gen anpil mokè. Jiskisi gen anpil mokè k ap di, A, moun sa yo se lajan. Konprann? Yo bay tout kalite bagay. I mean, li ka sa vre, paske gen anpil legliz k ap fè vye bagay. Men verite Bondye a ki ansenye pa yon moun, pa moun ki konnen Bondye yo, yo vrè, yo sèten, e l ap fèt. E Jan konkli, Wi, amèn, se konsa sa pral fèt. Verite 5, sètitid dezyèm retou a. Verite 5, sètitid dezyèm retou a. Nan Apokalips chapit premye vèsè 8, e men sa l di, Mwen se kòmansman an, mwen se finisman an, tankou A ak Z, Se Bondye, se Bondye Mèt ki gen tout pouvwa a ki di sa, li menm ki te la, ki te toujou la, e ki gen pou vini an. Sa se sètitid. Li sèten ke retou a fèt, dezyèm retou a fèt jan l te di a. Li mete so sou dezyèm retou a. Jezikri Bondye nou an siyen pwofetik dezyèm retou a. Li rele tèt li Alfa e Omega. Alfa se yon premye e dènye lèt nan alfabèt grèk la. Alfa ak Omega mete aksan sou konesans pafè li. Li fè nou konnen Kris pafè e sa l di ak bouch li, se sa k pral fèt e tout moun pral wè l. So li itilize le mo Alfa e Lomega. Dezyèm bagay ankò, kòm yon moun ki la, ki te toujou la e ki gen pou fini an, Bondye Toupwisan an, li p ap limite pa anyen, okenn anyen, okenn espas. Kite m di w yon bagay. Pyè nan 2 Pyè di, Yes, w ap moke Bondye. Yes, zansèt yo te ansenye pawòl la depi lontan. E w ap moke yo, di bon, yo mouri, epi bagay yo rete menm jan. Gade, la ankò, Pyè di, gade, Bondye pa yon Bondye ki viv nan tan. Li viv nan tan, paske li kreye nou nan tan, men li se yon Bondye ki pa viv nan tan. Sa vle di, li pa limite de anyen. Sa l di a, se sa k ap fèt. E se sa k fè l di nan menm chapit la, yon jou pou Bondye, se 1000 an, 1000 an se pou yon jou. Sa vle di, nan lè pa l la, l ap vini e sèten l ap vini. A e Z, sa vle di li se Alfa a e se Omega. Twazyèmman, so twazyèmman, Le Tout-Puissant afime pouvwa pafè li. Pa gen anyen ki kapab fè li pa reyalize volonte li. Tèm sa yo vle di tou ke li se kreyatè e li se reyalizatè de tout listwa. Sa k ap pase kounye a, frè m, sa pa vle di ke Bondye pa konn sa k ap fèt yo. Li kreye latè, e lè Aawon te kreye tout bagay, li konnen egzakteman sa k ap pase depi letènite pase. E la l kòmanse latè. La l kòmanse nan Jenèz epi di, o kòmansman, li te tout bagay. Men li te gentan konnen tout bagay egzakteman kijan yo pral pase. So Bondye konn tout sa k ap pral pase egzakteman. Now, remak, Jezi te vini premye fwa nan imilyasyon. Se sa nou te wè, ki vini, li imilye li, li mouri jiska lanmò sou lakwa. L ap retounen nan egzaltasyon. Bon, li p ap vin imilye ankò nan dezyèm retou a, l ap vini nan egzalta, l ap egzalte, n ap wè glwa li, n ap wè pouvwa li. E se sa Apokalips di, n ap wè l nan nyaj yo ak pouvwa. Se gwo koze ki pral genyen lè l ap retounen. sèvi, l ap retounen pou nou sèvi l. Li te vin kòm yon sèvant e li poze disip yo kesyon, Kiyès nan nou ki sou tab la ki dwe sèvi? Li di li menm. Epi then, lè l ap vini nan dezyèm retou a, l ap vin pou nou sèvi l. Twazyèm remak ki genyen, li te vin premye fwa kòm yon domestik ki te soufri, yo pase l nan betiz, yo tiye li, yo maltrete li. L ap retounen kòm yon wa konkeran. L ap vin konkeri pouvwa li. E li p ap vin kòm yon anyo imole ankò. Li p ap vini kòm yon prèt. L ap vin kòm yon wa ki konkeri, yon wa ki gen, menm jan lè yon wa ap antre nan Wòm, alepòk Wòm k ap antre paske yo genyen batay la, se konsa l ap antre nan dezyèm retou a. Sa se yon mak. Defi liv Revelasyon an bay chak moun ke nou dwe pare pou dezyèm retou a. Nou dwe pare nou pou dezyèm retou a. Nou dwe chanje lavi nou. Nou dwe konfòme kòm sèvant de Dye. Nou dwe ranje kò nou, fanmi nou dwe ranje kò yo. Nou pa kab jwe ankò. Nou pa ka pale, nou pa ka fè anpil dega jan n ap fè l nan legliz la jodi a. Jodi a, fason legliz ap konpòme, fason legliz ap aji tankou Kris p ap retounen. Gen moun ki pa konn tande sa ditou. Malgre yo tande sa, yo pa bay atansyon ak sa ditou. Nou bezwen ranje chita nou, frè m, sè m yo. Se sèlman moun ki renmen aparisyon li a nan 2 Timote 4 vèsè 8, moun ki renmen li e rekonèt kòm wa, rekonèt li kòm wa lejitim ki pral benefisye wayòm nan. So, yon moun ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, ou dwe renmen listwa, ou dwe renmen mesaj sou Apokalips la paske l ap retounen. Tout bagay mal ki sou tè a pral konfime, yo pral jije. E nou dwe renmen aparisyon li. Sa se mesaj ke Jezi ban nou osijè de dezyèm retou a. Frè m, ou poko gen Kris kòm sovè pèsonèl ou. Ou bezwen Kris kòm sovè pèsonèl ou. Frè m, si w gen Kris kòm sovè pèsonèl ou, sè m, si w gen Kris kòm sovè pèsonèl ou, ou bezwen ranje w, ou bezwen gade kote w ye avèk li, ou bezwen gade kote fanmi w yo, fanmi pa w ye avèk li, paske li sèten l ap retounen. Li di se Alfa e Lomega, se li ki kòmansman de tout kreyasyon, se li k ap finisman de tout kreyasyon. So malè a ou ki nan legliz w ap jwe men ou pa gen Kris kòm sovè pèsonèl ou. Si w pa gen youn, ou bezwen Kris, sèl fason pou antre nan wayòm nan pou w jwi bonè etènèl la se Jezi Kris. A, m pa kè kisa lòt relijyon di. M pa kè kisa w fè, men sèl fason pou antre nan wayòm nan se Jezi Kris. Kesyon ki poze, èske w antre nan wayòm nan? O, èske ou anndan wayòm nan, men èske w ap mache nan bòn relasyon ak Jezi Kris? Konbyen tan w pase nan lapriyè? Konbyen tan w pase ap etidye lapawòl de Dye? Ak ki moun w ap chita? Èske se ak mokè yo ò avèk moun ki konnen Dye pou grandi? Tout sa yo se bòn kesyon. Nou pral tèmine. Si w gen plis de kesyon, sonje byen. Non mwen se Pastè Ernest, m ap sèvi nan legliz Anbasad Wayòm nan. Nou genyen, n ap genyen sa nou genyen website nou sou ekran an, n ap gen telefòn, n ap gen Facebook, ou ta bezwen poze kesyon, ou ta bezwen plis eklèsisman, jwenn avèk nou. Apati de sa, ke Bondye beni w, ke Bondye ede w, ke Bondye miltipliye konesans ou plis an plis kote w ka grandi nan lafwa, grandi nan lamou, grandi nan devosyon pou li, paske l ap retounen. L ap retounen pou l vin chèche nou. Se mesaj ke nou te gen pou ou. Ke Bondye beni w. A la pwochèn.